Flash, flash, flash! SPRD News pote Flash News. Jodi a gen anpil kè kontan e gen anpil tristès an Repiblik Dominikèn. N ap fè w konnen youn nan pi gwo bandi, delenkan, dilè dwòg ke yo t ap chèche an Repiblik Dominikèn ki rele Kiko Lakema, ebyen yè swa a yo tèmine ansanm avèk lavi li. Daprè lapolis, yo t ap chèche misye anpil depi 21 novanm ki te pase a, ebyen jodi a yo fini ansanm avèk lavi misye yè swa. Se konsa Repiblik Dominikèn li menm li leve maten an avèk tristès e anpil kè kontan. Nou pa rete non, men n ap tounen ankò. Konsa, ou va konnen tout sa ki pase an Repiblik Dominikèn pandan semèn nan. Pa bliye, like, kòmante e pataje videyo a. Konsa, fanmi an va grandi pi plis. SPRD News swete w bòn ane 2024.